Nan lari, m nan lari depi m maten m pati. Kounye a la, m ap antre lakay la. Wi, m ap antre lakay la. Si m ta rive lakay la, m pa jwenn manje sa, jan m konnen m grangou la. Ou wè tifi ki rele Biyou a? Konnen se yon tifi ki dezòd anpil. Li dezòd anpil wi. Men, si l kite m kwaze avè l, m pa jwenn manje, gade sa m ap fè l, mwen avè l. Anplis, ou wè sa Ti Nene, Ti Nene sa pa, mwen m pa konn sa misye gen ki fè l gen move defo konsa non. Donk, lè l lakay la, li mande m yon manchèt prete, li pral koupe kokoye. Kounye a la, depi lòt fwa, li pa janm pot manchèt la ban mwen. L ap mache, l ap mache koupe. Sa paske yo ta pran nan kokoye moun yo nan ti kabrit anlè a. Sa l bezwen, l ap jwenn li. Biyou ak Jòf se de moun ki gen lanmou raje. Kidonk, se konsa w ka konprann. Yo pa vle bay lajan e koupe moun vire do yo ale mezanmi. M met kòm nan raje kounya. Wè bouda sa, bouda sa e li k pou banm manje. Tete sa e li k pou banm dòmi. Kouman w alèz? Yeah, m alèz wi. Epi sè sa, mwen menm m pa alèz wi. Poukisa w pa alèz? Bon, rezon an se paske m panse li t ap pi bèl si m te, si ou menm, kòmsi w t al kay paran m epi mwen menm m t al kay paran w. Donk lè konsa m t ap plis alèz. E lòt moun ki wè nou t ap mache nan lari tou, t ap plis ba nou plis valè, plis respè. De moun yo pa t janm alèz nan raje a vrèman. Men akoz ti chire papa Biyou s on pès li p ap janm asepte Biyou renmen moun yo oblije asepte pran l nan raje a. Yo fè anpil efò, yo diskite anpil pou yo soti nan sitiyasyon sa a. Non, men m te di de tout fason, fò m eseye pale sa avè w kòman n ka jere sa. Cheri, m pale w deja wi, ou konnen, m di w sa deja, papa m vrèman jalou. Kidonk, si m mennen w lakay la kounye a, l p ap bon pou mwen ditou. Ou konnen granmoun lontan sa yo, papa Sousou ba yo kòd yo mesi anpil. Chak lè m fin pale avè w konsa, m toujou rive lakay lan pou m pale ansanm avèk papa m, pou m mete l okouran sou renmen an, men kè m bat fò, paske m pa vle fè sa ditou. Mika li menm, kòm zanmi Biyou e kondisip li, li te pote konsèy pa l tou pou koup la, ki toujou nan raje a. Kòman nou ye? Nou anfòm wi. Nou anfòm wi. Ak Jezi. Biyou m pa wè moun non. Mwen la wi, m poze. M ap pase la, m pa wè si nou chita la, kòm nou toujou chita la. Bon m di w, ou konnen kondisip mwen ye, m pa ka, pa konn si sa ap deranje w tou si m di sa. Ou mèt pale. Paske nou chita l pa twò alèz non. Si m te lakay nou, oubyen lè m te al lakay nou, l t ap pi bèl tou paske lè nou chita la moun ap pale nou mal anpil wi. Pale nou mal. Se sa m sot ap, se sa m, sa m fèk sot ap di w lan la cheri. Se sa m fèk sot ap di w lan la. E gen moun k ap di konsa, o sesi se ankò, y ap pale mal, e yo pa konn si se afè nou n ap jere non. Gen lòt moun ki chita lakay yo ap pase y ap pale nou mal. Si n te chita lakay nou t ap pi bèl. Sa w di a reyèl wi cheri, men n ap jere sa wi. Dakò, paske nou gen kondisip pou nou pa. Se sou sa n ap pale la, n ap jere sa. Ok. Nou ka jere sa pi rapid. Ya. Kòman w ye a lekòl la menm? M kwè jodi a m pa ale. Nou la wi. Sa m wè la? Rete! La, ti cheri kenbe Biyou tout bon. Talè, talè cheri. Men papa m cheri. Talè. Talè. Tèt chaje. Ebyen pa gen pwoblèm. Ebyen dakò. Dakò. N ap. Sa mesye sa di la? Sa m wè la? Sa e pa jaden m nan? Gad de tenten mesye, apa ti cheri pa wè Biyou, apa e raje a l ap kontwole l, bay jaden l. Gade, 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 gade yo debalize jaden nèt wi, gade yon tenten mesye. Ah bon, m kenbe nou tande hein, e konsa bagay yo fèt hein mesye, m ti bout jaden m nan, he he. mesye, o! Men m avanse pou m wè sa k ap fèt nan ti mizè, nan ti mizè ki mache vit, hein. Cheri, pa gen lechwa non, li gentan wè nou. O cheri, papa m ap touye m jodi a. Ebyen, ou pa bezwen pè. M pral M wè youn gon bèf anba la. Kòmanse sou gwo nèg sa, granmoun sa k lòt bò a la. Tan l renmen fanm. M wè l gon bèf anba la. Genlè m ap met men m sou li. Fò m rive sou li. M pral kòmanse pase men m sou. Cholilin li menm pa pot bon nouvèl menm lè l pran lari. Sitou l anraje, kidonk l ap chache peyizan. Enben Ti Chire, jwèt nan men w. Kèt, mesye, kout diven sa bay moun pwoblèm, mesye. Hey! M kite afè jaden sa. Nou wè sa k fè papa Biyo pa kenbe l, yon timoun 2000. M pa konn si n konprann. Yo te bay Mwen e la m ye wi. M pa wè sa k ap pase la. Hey! Woy!